Hello, hello guys, kijan nou ye? Jan ke nou kapab wè a, jodi a m pote Miss sa sou plato a pou nou, pou m fè yon challenge avè l, kote ke pral gen anpil bèl kesyon. Donk, nan kesyon yo se verite ke nou bezwen. Depi moun nan pa ka reponn kesyon an, nou genyen farin nou la, n ap byen poudre moun nan, e nou genyen zonyon pou moun nan manje zonyon tou kri. Miss sa, sa li. Ti dlo? Non, pa gen bagay sa. Se rete pran gou an. Donk, Missa, salye fan yo pou nou kapab kòmanse avèk challenge la. M salye tout fanatik Missa Official, tout fanatik Lens Sexologue yo, e tout fanatik Wilmix Production. Jodi an, jan nou ka wè l lan, se yon challenge ki pral fèt, manti ou verite. M gentan konnen m pral pran Lens anpil. Ebyen, ok, nou pral wè sa. Ok Lens. M ap poze w nenpòt kesyon. Nenpòt kesyon, m pa gen pwoblèm. E se si w ap bay verite. Ann avanse. Ann avanse. Ok. Ok. Kesyon m gen pou ou Lens. Ki laj ou? Ki laj mwen? Ay! Ap reponn wi. Ok, m fèt an 1990. Non, m mande w laj ou, lè w ap ban m dat de nesans ou. Ok, mwen genyen 27 an mezanmi. Wi! Kounye a w ka bay dat de nesans la. Gade yon verite. Bay dat de nesans ou kounye a. M fè, m ap ba w ane a, men pou m ba w ane, pou m ba w dat, se de kesyon soti poze m nan. E de kesyon soti poze m nan. Ou di m ki laj mwen, m di w 27 an, that's it. Ok, ok. Konbyen mennaj ou gen? Yon sèl mennaj. Apa w ap ri? Kijan w ap gade m la? Non, m reponn ou, men w ap gade m. Non, m ka gade w. Palmis ankò? Ok. Ki bagay sa? Lens. Konbyen fwa ou fè mennaj ou an fè avòteman pou ou deja? Oh, zewo fwa. Zewo fwa. Wi, se serye. M pa mache nan lojik sa. Zewo fwa. Ok. Ok, Lens. Ki kesyon m ta poze w la? M ap poze w. Non. Non, m ap poze, m ap poze. Ok. Ki kesyon m ta poze Lens? Pandan w ap reflechi an, ban m poze w. Oh, sa w bezwen poze m konsa? Sa w bezwen poze m konsa? Fan yo ap tann kesyon yo. Ok, si w ta konnen mennaj ou an gen yon lòt mennaj, kisa w ap fè? Epi w tou di l wi. Li gen yon lòt mennaj. Li pa genyen m ankò. Ou tou di l wi. Li gen yon lòt mennaj. Li pa genyen m ankò. Sa w ap fè? Se jis pou mwen retire tèt mwen nan ekwasyon an, li gen yon lòt mennaj. Epi tou fap fap, Lens retire tèt li nan ekwasyon an. Ok. M pa renmen, oh! Gade w konsa! Timoun, Ok, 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 ok. M koute nou jan li fè. Ok, kisa moun yo bezwen konnen, paske gen, yè m nan yon live, moun yo, anpil moun ap mande pou Missa, etc. Yo renmen Missa. Èske Missa gen mennaj oubyen èske anpil moun ka vin poze CV pou Missa? Yes, Missa gen mennaj. Moun toujou ap poze m kesyon sa anba videyo m lage, men m gen mennaj, ok? Men èske menm si w gen mennaj, èske moun ka vin poze CV? Non. Sa vle di no CV. No. Ebyen ok. Èske w konn danse? Kounye a w pral di m danse? Ebyen w ap danse. W ap danse. Non! M poko reponn, m poko reponn, m poko reponn. Non, non. M poko reponn. Non, m poko reponn. Non, m pa konn danse. Missa, ou t ap danse nan. Non. Avanyè, ou t ap danse. Kilè? Vandredi an. M te wè w t ap danse. Fè yon ti danse pou fan yo. Ann ale, ann ale, Missa. Kot mizik la? Boum. Oh oh! Sa pa mizik. Timoun m pa konn danse, m te just t ap fè yon ti mouvman, ou konnen. Te gen yon ti mizik, m t ap souke tèt mwen, Lens tou di m ap danse. Vwala, vwala, li pral fè yon ti E menm e konsa m t ap fè, konsa m t ap fè, m ka toujou fè. Ebyen ok. Missa, ann avanse. Missa, èske w renmen fè bagay? Wi. Ok. Mezanmi, Missa, e pa sèlman tripotay li renmen fè. Li renmen distrè. Li renmen, ok, dak. Missa, di m kiyès ki pran vijinite w? Ban m non an. M pap ka ba w non an. Ok. Donk, mezanmi, Missa pa ka bay verite pou l di nou kiyès ki. M pa di w m pa ka bay verite non, ou di m ba w non an, m di w m pap ka ba w non an. Ebyen se non an m te mande w, sa vle di ke ou pap ka ban mwen l. Ok, donk, vwala, nou konnen kisa l ye deja. Poukisa, ban m manje son pito. Non, non, se mwen k ap chwazi. Non, se mwen k ap chwazi. Donk, m pap sal rad ou. Gade kamera, fan yo. Lens makeup, e pa konsa, e pa konsa yo di? Ok. Non, talè, fò m fè makiyaj la byen. Ok. Ok, sa va. Lens makeup. Wè, mi sa kòmanse bèl wi, depi l pa reponn yon lòt kesyon ankò, l ap vin pi bèl. Banm non fi ou te pran vijinite la. Quoi? Kijan non fi m te pran vijinite la? Fi ou pran vijinite la, banm non an. Si w pa ka reponn, trè senp, w ap pran yon ti makiyaj. Poukisa e kesyon m sot poze w lan retounen poze m? M poze w kesyon m vle! M talè a m te lib pou te poze m nenpòt kesyon. Gen bagay ki pa ka pale. Bon, ok. Ok. M pa ka reponn. Bon m zanyon m sot ba w. Non cheri, m ap chwazi sa m vle. Talè a m te kite w fè chwa. Bon m apèn sot ba w farin. Sa ka rive. Oh! Baba, oh, oh, m bon, m bon, oh. Oh, misa, bab mwen, misa. Timoun, li te pran fason pou l te banm makiyaj. Mouch misa, ou wè m te pran sou gad ti kote m ba ou epi. Ou bèl wi Lens. M bèl Fanio. Lens. Konbyen fwa ou fè sèks lakay ou a mennaj ou deja? Lakay ou, pa nan otèl ou. Sa poko rive. Sa rive Lens. Sa se pa yon manti. Si potko rive, timoun li tap reponn rapid sa poko rive. M sonje lè m te mande w konbyen fwa ou fè avòtman, ou di zewo fwa, ou tap di zewo fwa. An bout jan. Medam. Oh, kòman sa? Non, ou tap tou reponn. Non, non. Ou tap tou reponn. Pou di sa poko rive, ou tap tou reponn, m pat janm konnen, m pat janm konnen si Misa te mennaj mwen. Ou tap tou reponn Lens. M ba ou nan manti. Yo, Misa. Ok, ok. Mwen menm sèvis la m mete l pou ou. Ok. M pa bon anpil, li renmn pike menm. Ok. Ou wè fè fason pou tonbe sou tonton. Palmis. Ok. Lens. Sa pa gade m konsa. Ok. Ki kesyon m ta poze la? Lens. Konbyen fi w renmen nan mitan nou k ap jwe ansanm avè w la? Oubyen M renmen nou tout. Pou mennaj ou. Bon m gen mennaj deja. Sa ka rive, sa ka rive timoun se la grande mode. De mennaj? Epi ou menm kisa? Mwen menm? Kòm se la grande mode. Si ka gen de mennaj ou pat konnen epi ou menm kisa? Non, anpil moun fè l kounya. Oh, sa pa yon bagay ki etonan pou tande yon gason gen de mennaj. Enben ok, vin depoze CV, menm si Misa gen mennaj nou ka depoze CV. M ap pran, m ap bon si m depoze. Avèk kiyès? Koze wap koze avèm la? Oh Misa. Oh, e pa. E pa Misa. Oh, Misa ap koze avèm nan challenge la. On kesyon m poze Lynn, se on kesyon m poze. Fè menm jan avèk Lalane. Si wap koze vin dirèk pou koze. M pa jiska prezan m poko ap koze, m just poze on kesyon. Kounya, aprè repons ou banm m ka chwazi depoze, ou konprann sa m di la? On sèl mennaj sèm. Mwen menm m renmen nou tout bon. Se kòlèg mwen ke nou ye. Epi si wap koze avèm pa vin koze. M pa renmen lè nap koze avèm devan kamera. Ok Misa, nou rete 2 kesyon, ann ale. Youn pou mwen, youn pou ou oubyen toulède pou mwen? Humm. Ann ale. Ok. Lens. A ki enterè ou te chwazi antre nan Remix Prod? Waw! Sa se yon bèl, yon bèl, bèl kesyon. E se yon kesyon m panse ke n pa gen ase tan pou n reponn li la. Donk, m ap di nou sa ki esansyèl. M kapab di konsa ke m chwazi antre nan Remix Prod, se paske m renmen Remix Prod e answit ke mwen renmen sinema. M di bon, poukwa pa? Epi, vwala ke m antre, m bay tout mwen menm epi vwala. Vwala. Felisitasyon. Ok. Bon, nou pa bezwen fè twò pale, m sa poze w dènye kesyon. Mezanmi, Nissa, èske w pa janm fè tripotay? Non, m pa konn fè tripotay. Non, nan reyalite a, kòmsi menm yon fwa, èske w pa janm fè tripotay? Bon m di w, nòmalman, ou tou souvan jwenn fi, m ap reponn ak senserite. Ou souvan jwenn fi ki toujou gen yon ti baz ke li plis akwo avè l. Konprann sa m di w lan? Epi nan ti baz zanmi sa a, swa de ou twa medam, tout zen pale ladan. Ou konprann sa? Tout ti tripotay. Sa vle di ke Missa gen baz li, baz tripotay li alèz. Bon, m konn sa. M konnen anpil fanm renmen ti tripotay yo. Bon, ok. Depi plizyè fanm reyini, kisa y ap pale? Non, e pa souvan. Depi plizyè fanm reyini, y ap fè tripotay. Pafwa yo konn ap pale trik fi. Vwala trik fi tankou trik fi. Non, e pa tripotay. Trik fi an tankou kisa? Non, m pa di tripotay, tankou trik fi an kòmsi konbyen kilòt nou genyen, èske mennaj nou 12, konbyen nèg, la. E pa tout bagay ki pale. Si yo te fè yon ti lanmou. Nou te. Ok, sa ka rive n ap pale, jodi an m sot achte tèl rad, m te achte tèl sa. Oh, an palan de sa, m te wè yon bèl ti gason, m te sesi, m te sela. Nou konn sa m ap di an fan yo. Ebyen ok. Nou wè kisa Missa konn pale, men Missa gen tripotay. Oh, yon dènye kesyon Missa. Èske lè w ap dòmi w wonfle? M pa Ok, Missa pa wonfle. Donk nou konnen Missa konn fè ti tripotay li rèd rèd. Mezanmi. Yon lòt kesyon. Èske w konn bave lè w ap dòmi? Bave? Pafwa m wè swe men m pa konn si e bave. M konn wè. Depi e bave w ap konnen a yo jwenn li bò bouch ou. Non, non fan mwen yo m pa konn m pa konn bave. M pa lè m te piti men kounya m pa bay bave, bay ti bebe. Ok. Depi di. Ebyen fan mwen yo mwen te kontan ansanm avèk nou. Gade kijan Missa bèl. La sèl choz Missa bò sa manke yon ti farin. De même pou Lens, si w mete bò sa w konnen e koken. Mes amours, se te yon plezi pou nou te fè ti challenge sa pou nou. So m espere nou enjoy li, kite kòmantè pou di nou èske Lens fè koken, èske l bay manti. M pa konnen. Fan mwen yo, nan kòmantè yo nap wè mesaj Missa, map epengle li yon fason pou nou kapab abòne avèk chanèl li an ok, mwen renmen nou anpil yon pwochèn fwa Merci déjà, au revoir.